pwazone l, ou pa ka pran l. M tèlman bezwen ti gason sa ijan la. Sa k gen la manman? W ap kraze telefòn mwen konsa? Telefòn mwen nan pòch mwen l ap sonnen. Sa k gen la manman? Tande m ap rele w ou pa pran l. Bon pou dat ou bliye m pa jwenn telefòn, ou bliye nimewo telefòn m. Depi w ap rele m la gen zen. Pa ti zen non, se pa ti pwoblèm non m pa genyen non. Ou kwè w pa janm gen pwoblèm ou? Ak pase sa, ak sa k tonbe. Ka sa piti. Pi rèd, sa pi rèd, pi rèd. Ok madan matematik. Ak byen la di m sa k tonbe. Mwen m pa ka ret la, m gen travay mwen m okipe. Bèy w ap kraze telefòn mwen pa pou dat non. Pwoblèm m bezwen pou m jere. Ou konnen mwen m ap jere w. Ou pa ta jere m menm. Ou konnen m ansent. Men ka. Ou ansent. Pou Donald okipe pitit ou gen mari w ap pale m de pou mari pou mari okipe pitit ou. E m pa kwè l ap ka okipe pitit sa non. Sa fè li pa ap travay? Kòman li pa pou li a? Pitit la pa pou li. Ah non jan Donald bon nèg ou pa ka pale m de pitit pa pou Donald. Kòman li pa pou li a? Men m konnen m pa konnen. E papa Donald la bon nèg ye papa. E kisa m fè pou ou la menm? Ou pa konnen kèk doktè. Ou vle tire pitit la? Alèz, alèz. Men fè kòb an kont sèlman paske fò gen kòb pou jere doktè a, fò gen kòb pou jere m tou. Ou konn sa deja. Ou konprann? Men, m ap di w sa. Yeah. Sekrè, sekrè mwen menm avè w. E pa sekrè w di ye? Sekrè mwen menm avè w. Koze sekrè. Donald pa bezwen konnen sa. Ah, koze sekrè, ou konn sa m di w la byen? Menm madanm ou pa bezwen konnen. Koze sekrè. Ou ansent se pa pou mawò w, se pou yon lòt nèg sekrè. E moun nan w ap mennen m bay la fò li te ka ban m bon sèvis. Non, doktè moun sa yo gen sèk, moun sa yo gen sekrè, sekrè. Ou konprann? Sekrè. Antouka, e fò m al jere sa, ou sa m di w la byen. Gade, nan semèn nan la m ap tcheke w. Ya, nan semèn nan la m ap tcheke w. Men w a rele m, w a ban m. Pa gen pwoblèm. Mwen se nan lari ou resevwa m jodi a. Pou Donald pa konnen. Manje a sou kwizin nan. Pa gen pwoblèm. Koze sekrè w di wi. Sekrè. Keloke pè granmou keloke! Ay, nèg la. Ah, ah, non, ah, non. Eh, granmoun ki pi resan nan zòn nan wi, m konn sa. M konnen. Eh, depi nan bay pyè w. Ah, se mesye bay. Ah wi. Eh, granmoun ki pi resan nan zòn nan wi. Men, gen bagay. Eh, ban m bagay nou papa. Ha? Bon, m di w gen bagay pè granmoun. Pè granmoun. Eh. Non, se pa di koze sekrè, papa. Eh, a ou konnen m sekrè. Mwen granmoun lontan la. Koze sekrè. Eh. Ou wè, ou di yon sèl sekrè, mwen m ap mete de sekrè. Ah, eh ben, ok. Eh. Wè koze sa, pè granmoun. Eh. Menm si w ta va di yon lòt moun sa, e pou di koze sekrè. Sekrè, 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 sekrè. Eh. Wè sa? Eh. Gade. Eh. Ou va bouke. Natacha gwòs. Ki Natacha? Li gwòs, li pa gwòs pou m avè l. Ah bon. Atò, ou wè li? Eh, m ofri 1000 dola. Li ban m premye, pa ban m. Gade yon kaka! Eh. Epi manzè gwòs pou yon alandren papa. Ou di. Gade, li ban m tcheke moun pou li la vin tire pitit la. Gade, wè la. Gade. M pral vann li, men Non, koze sekrè. Sekrè, gade. Tout moun, si w di yon moun sa di sekrè. Sekrè. Ou wè sa m di w la di? Sekrè. Manzè gwòs. Sekrè. Gade, wè, manzè pase m bò la, papa. Donk, gade, bon, patnè m pral tcheke la anba la. Konprann? M ap bay koze, men koze sekrè. Koze sekrè, frè. Ya, bon bagay, sekrè. Sekrè. M pral konn sa. M pral vann li menm jan yo vann yon kolide nan mache. Sekrè. Koule. Wi. Ay. Sa madanm? Bonsoir. Hein? M ka antre? Wi. Mwen. Ay, koulè zen sa m pa ka pa ba w li. On zen. Hein? On zen. An nou chita pitit. Chita pitit. Ban m zen. Ban m zen pitit, ban m zen. Pou depi m pa wè w menm, ki bon vant men non isi a menm. Madanm, m la. Son zen pote mwen konsa. Ban m zen pitit, ban m zen. Avan m pale. Pa bloke kè m sèlman. M gon grangou nan kè m, avan m pale. Grangou? Ah, si se manje w bezwen, di m ou vin dèyè manje, w pale m de zen. M pral ba w zen. Fò m manje avan. Bon, se manje pou m ba w avan ou ban m zen an? Ah. Sèlman, m ap ba w manje a, si w pa ban m yon bon zen. Men pitit, men, men. Bon, pou depi m pa wè w menm. Madanm, ban m zen an. Ban m zen. Ou konnen Natacha gwòs. Hein? Natacha gwòs. Natacha gwòs? Eh, eh. Hey! Gade, yo di m bagay la, yo di m an sekrè. Men m an sekrè bagay. Ou pa konnen pou ki moun? Ah, li pa pou mari a. Hein? Li pa pou mari a. Hein? Mezanmi, Natacha gwòs jan manman pitit sa. Sekrè, madanm. Sekrè. Eh. M sezi, m sezi. Jan manman pitit sa pran swen de li, epi gwòs pou vakabon deyò a. Madanm, m pa ka rete non, atè ti kay manje sa pa ka fè pou mwen, m pa ka rete non. Anben manje a pa te kinò. Si manje a pa te kinò, bon kite manje a la. Bon lè timoun yo vini aprè bezwen m ap byen trape m ba yo wi. Men madanm, m ale. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. An se zen an sa w te pote pou mwen? Madanm, m ale. Hey! M ale, m ale, m ale, m ale, m ale, madanm. Mezanmi, mezanmi, bon, gen pafwa moun nan vin lakay ou, i di w i vin ba w zen, grangou ap touye moun nan, i vin dèyè manje lakay ou, i di i vin radote ba w, di, oh, i gen zen pou i ba w, i gen zen pou i ba w. Pi sa, pi rantre nan vi prive a moun. Mwen m sezi wè jan de moun sa yo. Stecky! Kay ap sèk. Bonswa, kòman nou ye? On zen vin bò la. Ki bon, bon vèy nou isi a? On zen vin bò la. Ki zen ye la? Monchè, se on koze m tande k ap pale. Ou pa chita? Bon, ban m fon ti chita non. Se pa ti koze non. Se on koze m tande k ap pale deyò a. Ase, m pa kwè te ka gen koze w pou te di moun sa pou moun ap mache fè moun koze. Mezanmi, mezanmi, tout anba a nèt, sèl koze sa y ap pase. Pa di m, ki koze ye la? M tande w ansent pou on lòt nèg. Sa ye? Men koze a. On bagay m di ki ede m di an sekrè. An, ke nèg yo di sa? Bon. Nèg yo di sa, se koze sekrè. Depi se nou di sa koze sekrè. Ou van. M ale, m pa rete. Nou pa rete non, se sèl sa nou te vin di, n ale yon fwa. Mezanmi bat pou nou kenbe koze a an sekrè pou mwen, pou moun pa konnen. Ok. M gen youn! M gen youn an dwa yo. An dwa yo di. Di m non. Oh wi. Yeah, di m non Kelechi. Wè sa an dwa yo frè m. E pa nèg ap make fè pib yo gwòs. Yes, yes. Wi, an dwa yo. Di m non papa. Sa cho. Koze tèt frèt, men ni. Di m non papa. Apèn sot pran yi. Oh wi. Di m non. Di m non. Koze k ap fèt. Yo. Zen papa. Ya, ya. On zen k la bòdò. Di m non, di m non frè. Kè m cho m pa ka kenbe. Gen lè w konn koze a wi. Ah, non, ou twò, ou pi cho ke mwen. Ya, paske m konnen pa. Yo. On koze sekrè m ap di w la papa. Koze sekrè, sekrè, sekrè. Wè menm si w ta va di yon lòt moun koze a se pou di sekrè. Ya. Wè sa m di w byen? Yes, yes. Yo, Natacha gwòs pou yon lòt nèg. Ay, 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 ay. Nèg la Sendomeng. Ah? Di m non papa. Jan m brase manzè pou li ban m yon konyen menn. Hein, di m non. Gad yon kaka mesye. Ay, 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 ay. Ebyen gwòs pou lòt nèg. Bondye fè w pa t gentan konnen, te ka konnen. Ay, ay. Ebyen, manzè ban m kalot doktè pou m jete pitit la. Ou konn sa m di w la byen? Manzè vle jete pitit la. Koze a sekrè. Sèlman koze a sekrè. Sekrè. Yo, m pa rete m ale. Wè m di w sa. Jete non papa, kele di. Medam yo mele. Koze a sekrè papa. Ya, ou konnen. Koze sekrè. Ay, ay. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Gen la nou fè papa. Oh, a gen la gen. Sa. Nan mezon m sot pran. Ay nan mezon m sot pran. Ya gen la mili. La mili, w ap byen fè, w ap byen fè ak Kingsley papa. Sa a gen la. Kote, W ap byen fè, w ap byen fè ak Kingsley. Ou ka byen fè sa ou gen bèl moto. Sa, nan mezon m sot pran papa. Ah, on fò m achte l pou mwen. Sou dwa ou papa. Bon, sa ki la? Ann pale STV non. Sa ye. Ou pa tande koze ap fè la une nan katye a nèg, e pa de koze menm. Ou pa tande zen sa? Ou pa konnen zen sa menm. E rakonte m zen. Bon mwen zen se nan manmi chita, rakonte m non. Yo, ou pa konnen ti fanm nan yo bay pou Lucia a, li ansent nèg. Natacha, e pa Lucia, Natacha. Ah, Natacha? Wi. Nou pa di Natacha ansent. Ou pa konn si se sa? Sa vle di ke Natacha, se li ki ansent lan. Se pa Lucia. Gade, Kinsley. L ansent menm. Gade, Kinsley. M pa ka fè ba bò w ap pase. Mwen ta pou ba w koze sa. An bon, koze a pran lari. Sa vle di w gentan konnen koze sa menm. Ah, monchè, an tèlman wo papa. Rete, sa se koze sekrè yo ye papa. An koze sekrè. Koze sekrè. E mwen ki ta pou rakonte nou, men li pa. Enben, pa gen pwoblèm. Tèlman an koze sekrè, enben, ann ale, kòm ou te di se li ki ta pou. E sa, e pa nou kraze baz la sou mwen la. E Emily, m ap byen fè ak Kinsley, pa. M a di sa. Ok. Ok. M a va di sa. Pa gen pwoblèm. Tripotay. Yo jwenn moun ki pa konnen koze a. Epi, yo di koze a sekrè. Koze a byen fèt. Mesye. Oh, Pè Gamou. Pè Gamou. Ou byen jere bagay la, frè. Yo, gade. Moun pa di bagay la, yo vin, yo pa konnen si moun yo vin di m sa, yo di m koze a sekrè. Bon, ou byen fè bagay la, monchè. Tout moun ki konnen bagay la konnen koze a sekrè, papa. Adi, wè lajan m se pa bagay sa. Si boujwa isi t ap separe manje, pa bon. Ayi, t ap bon. Bon, sa k fè m plezi a, tout moun ki konnen koze a, tout konnen sekrè nèt. Separe, separe. Sekrè. Depi moun di bagay la apa, yo mete sekrè la, yo di konsa koze a sekrè apa. Sekrè, sekrè. Ah, monchè, yo pè Gamou. Anpil respè. Donk, ah, ou move a vre. Adi, nan pa bon pou ou, non. Pa bon, bay. Moun nan te di an sekrè, bay. Donk, koze a rete sekrè. Sekrè, bay, la. Non, non, tout moun ki konnen koze a, yo di sekrè, papa. An sekrè? Èske se pa koze sekrè m te di w? Sa k sekrè? Hein? Sekrè, se yon bagay ou konnen ou pa pale, non. Bagay ou pa pale. An koze pou. Ah, bon. M konnen m te di w koze an sekrè, ou pran koze ou mache gaye nan tout bouk la ansanm avèk tout moun. Ah bon. Nou menm Non, non, men koze a, kòman nou fè fè konsa? Koze a sekrè wi, Tasha. Gade, tout moun di koze a, m di yo koze a sekrè wi. M di yo sa wi, m di yo koze a sekrè wi. Lè yo di w koze an sekrè, se moun pou mache bay li pou konnen koze a se sekrè. M di moun nan koze sekrè, moun nan wè m koze m la. M di moun nan koze a sekrè wi. M konn sa m pral fè pou ou tande, m pral Ayiti pou ou, m pral tchwe w. A pa pou dat m. An sote nan dwàn nan.